Se pa nou tout ki pral wè 2024 la non. Poukisa? Pou jan w sou moun, w ap antre bouch ou nan tout sa k pa gade w. Sa k pou di w nan desanm nan la si yo p ap fè w ekspedisyon nan dèyè w. Pou kantite voksal ou fè, pou kantite pitit ou jete pou ane 2023 sa, epi w panse Bondye ta pral kite w wè 2024? Ebyen s on piyay, Bondye genlè te konn vin jwe marèl ansanm avè w. Mari w ap travay maten midi swa pou l okipe w epi w pran lajan an w al achte tenis pou ti blòdè nan lari a. Epi w panse w pral fouye kò w nan 2024 la, ebyen Bondye genlè te konn chita nan menm klas ansanm avè w. Ou pa respekte manman w, ou di l sa w vle, ou fè maledve avè l jiskaske dlo sot nan je l. Epi w panse w ta pral met pye w nan 2024 la, ebyen Bondye genlè te konn bwè nan menm gode ansanm avè w. Depi se ipokrit ou ye, tout jounen w ap pale moun mal, nan fen dane an la, ou mèt tou kòmanse fè malèt ou pou peyi san chapo. Lè w wè lanmò a ekri devan w, ou te mèt kenbe bib ou nan men w ap li vèsè, w ap mouri kanmenm, paske Bondye pa t konn vin jwe domino ansanm avè w. Se grav wi. Nou tout ap tann 2024 la, se vre, men fò nou aksepte ke se pa nou tout k ap antre ladan l. Ou fè tout ane a w ap fè egoyis, gade, 31 desanm mèt rive, pandan w ap veye lè Bondye bay do pou kouri fouye tèt ou nan premye janvye a, zanj Gabriyèl ap pouse yon zoklo nan mitan po tèt ou epi Jezi flanke w kout pye nan lestomak.